Mesye! Monchè, si m pa di w non, ou pa ka konnen, jodi a, i 14, hein, jodi a se 14, hein, m poko wè, Deravin te di l ape vini la, m gade m pa wè l. M pa wè Deravin, m pa konnen sa k pase. Paske se ansanm nou gen pou nou fè wout la. Hein, jiskaprezan m chita la toujou, nou te gen randevou inè, i dezè. Hein, e se ansanm pou nou pote, paske ti medam yo gen seri de lamou. Lamou, lamou o konjonktif, o kondisyonèl prezan. O prezan de kèl endikatif? Woy! Bon kou sa, m pa konprann li genlè rete nan kabann wi. Bon, kote Ravin ye toujou? Hein? Genlè li pa pral ankò, m gen anpil bagay pou m fè. Woy! Bagay yo chanje, wi, konpa Taba. Kounye a pa gen konpa bay nonm ankò. Gade kòlonn la deyò. Ebyen se konsa m ap fè wi konpè. Kijan kò a ye menm? Kòman kò a ye menm? Di m non. Konsa nou la, nou la, nou la, nou la konsa jan w konnen. Monchè! Sa k ap trakase w si w konnen? Di mwen, ou m poko konnen. Depi maten m ap travay, m ay netwaye ti jaden an, men. Se sa. M te, ou konnen m te gen yon randevou ansanm avè w. Natirèl enkonvenyab. 14 fevriye rive, fò nou ba fanm yo chokola. Evidamman. Se pou sa m vin tcheke w la, di m kòman w ye. Monchè, m prepare, gade, èske w wè, gade ti chemiz sa, èske w wè mwen, m twouve m nan pozisyon pou n ale. Oh, ou glase menm, men sonje, mwen m pi fre pase w wi. Manti! Oh, sa k fè sa? Tenis krizòl mwen, m mande Bondye m gonfle pito w pa pi fre pase m. M pa fi. Ou vle m al moutre w abiman? Menm si w ta moutre m yo, m deja pi fre pase w. Oh, m pi fre pase w. Ou pa fre pase m monchè, gade. Hein, ou pa wè? Tande, ban m di w yon konsèy. Sa pa flag. Sa k nan pye w la? Sa k nan pye m la, on soulye. Soulye? Wè kòman sa ye? Boufalino ye wi, soti byen chè a. Ay Ayiti, soti Ayiti, konnen chanje kounye a. Ay fout li soti. Tout bagay vin chanje. Prezidan chanje, bon yo m chanje tou. Kikit sa fèt an 3 etaj. Non, sa bon a chwal sa ye, pa vin di kikit li ye. Non. Non, non, gade frekan an, kite li kote w sot la ki la. Ok, ay, kòman w di w gen lòt rad? Ay chache lòt rad yo pou mwen, sa w di m ou gen an. M ap moutre w kote. Gon seri d'abiman m wè, yon seri de ti jèn ap fè kounye a. On pakèt chalatan. Anyen k serye. Bon, David! Hey! M pral wè si m pa jènjan pase w. Hein? Esther! Vin blaze m. Esther! Vin blaze m anba flag. Eh, vin ak echay pou deyò a, vin pou chita. Mwen m ap abiye. M ap moutre w sa ye. Sa yo rele pakoti. Pakoti. Sa yo rele jalap. A kiyès w ap pran sa anba flag? Men, m ap, tann mwen, n ap prale. N ap pote chokola ba medam yo. M ap abiye. Ok! Ban m chita menm pou m blaze w, pou m tann sa w ap vin avè l la. Bon, pe djòl. Èske a pa chita pale ak Sendomeng konsa? Sandra ou jwenn li ki ta moulen deja? Gade m ap gade wi pitit. Mwen m poko jwenn li non. E ou menm ou jwenn li? Mwen menm tou m poko jwenn pa m nan. M panse ou te jwenn pa w la wi. Ah pitit, m poko jwenn li. M ap gade talè pou m wè si m ap jwenn. Oh, pa m la apèn moute la. Ou apèn? Men si pa w la moute apèn. Ban m gade pa m nan. Dakò. M gade pou mwen. An pasan pitit, se pa sèl sou egzamen yo pou nou pale non. Nou konnen lepè a gentan ap peye lekòl la pou nou. E 14 fevriye a kòman l ap pase? Pitit, mennaj mwen an, s on lepè l ye. M ap tann. De menm pou mwen menm tou pitit, s on bout lepè m gen nan men m la. E vre? Wi. Oh pitit, lepè m nan swa misye. Kòman abiman pa bon? Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. On abiman konsa, se nan nenpòt 3 etaj m mete. A flè, ak a flè papa, abiman pa bon papa. Wè, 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 wè sè. Men wi. Wè sè. Men sa m t ap pale. Poze w. Li pa bon papa. E ben sè, fò y vin ake, fò y vin avè pou mwen sa ye. Li pa bon, li pa bon. Fè silans pou nèg la pa tande. Men wi. Men mwen. Men li sezi. Abi, oh, sezi. Li pa jwenn anyen pou li di. Abiman se ta bay vin blaze m ansanm avè l la. Sa gen. Oh, sa sa ye, papa? Sa sa ye? Lè abiman pa bon fwe, tankou se moun k ap jwe boul. Ou poko wè abit la. Men sa m nan pale a, men. Abiman pa bon papa. Men. Li pa bon. S on bogòs. Wi. Oh, lepè m lan li pa bon menm, menm renmen jan li ye a paske li ban m tout sa m bezwen. Lepè m lan, tout sa m mande l toujou prè pou l ba mwen. M pa konn pou ou menm. Mwen menm tou cheri. Oh, ou pa konn pral pati? Oh! Gentan pral pati. Oh, lepè a, pitit. Oh, enben lepè sa byen jere w. Di w ki kote lepè a pral voye m? A Dubai. Wow! Pa Flad, kote abit la? Abit pou kisa? Oh, bon, men tanpri, men tenis foutbòl la nan biyo, se pou sou moun sa. M te pale w papa, m te gentan di w i pa bon. Wè, wè ou. Gade, ou pa gen dwa pou ap, kòmsi, presimite ak yon granmoun ye. Wi papa, men si m konnen m pa gen dwa, se vre, men i pa abiman pa bon. Ti mafi, ti mafi, poko, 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 ti mafi. Menm si li di w rantre, vin pale w. Fout! Poko, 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 poko. Mwen k ap pale ak ou. Non, fò m blaze w, fò m blaze w. Men mwen. Ok. Lè manman w t ape achte bagay, oubyen se li ki te fè makèt? Li menm ki te achte afè manman m pa te ka achte afè ak afè papa. Ou wè bagay yo. Gwo jodi, 14 fevriye. M vin chache nèg la pou li achte kado pou nou ba mennaj an nou. Kòm ou tou ou se madanm, ou pa gen madanm, paske ou gen defo. Dede. M ap tande w wi. Ann ale. Ann achte chikola pou moun yo. N ap achte chikola? Natirèl. Wè ou. Mwen, m deja wè w pa pou mwen, ou kont mwen. E pa kont E pa kont li kont ou, ou twò ba flat. Men jan w ye la pa sanble ak yon moun ki jènjan. M pa jènjan. Jan de abiman sa ou mete a se pakoti yo rele m di w sa deja. Gade, ban m di w. Pakoti. Gade, gade yon soulye konsa nan pye m mezanmi, gade byen wi. Gade byen wi, gade yon soulye konsa pou ou di konsa li pa bon se soulye ba. Men se pa foutbòl w ap jwe, ou pa ga bit. Pantalon sa ou wè la a. Se nan goumen wi menm si m nan kanaval pou yap chache m pou yo pa wè m. Enben se sa menm wi se ti komik ou abiye se pou sa menm ou ti komik ou foutbòl sa genyen m wè w fè figi w tankou se lam m pa konprann ou. Ou wè ou jan w fè vye krapo chwal pile. Mwen wi ton Flat m ap goumen avè w wi. Cheri ki nan ou ye. M tap kontan pou ou pa bliye pran nimewo pye m non. Pitit pou w degaje w pou fè lepè a met kòb sou ou, degaje w pou rad ou bay pou al travay. Non cheri m ap fin travay Ayiti anvan. Kisa w bezwen nan men lepè a? Ou pral plase a lepè a? M pap ka plase ak lepè paske m poko granmoun, m ape jèn toujou. M jwenn manje nan men l m ap pran l. Antouka mwen menm, e fò m pale de lepè yo la kounye a la, e bon m gade si. Egzamen an rive. M konnen ou sa ka rive. Abiman bon, se vle ou pa vle di si bon pou li pa wont. Se pou li pa wont wi. Kote, mwen panse gen menm non ak Ayiti. Ay fout! Kisa? Abiman sa yo ye la? Cheri, antre. Ann ale, ann ale. Miche, mesye. Yo la wi monchè, ann ale. Bon, ou fin di w ap ban m madichon la, ou fin vin ban m ankò. Deravin! Wi, m ap tande w wi. Kouman ou wè ou fè mache ou fè de lam yon ki tonbe a, pa ranse ak m non. Non, pa ranse avè m. Ou pa bò yo tankou se bò yo a chwal. Hein? Bò yo a chwal ou gen nan pyè w. Woy moute teren ansanm avè foutbòl la menm fout gen abit menm. E kote w jwenn sa blende sa? Kote m jwenn sa blende? Kouman? Sa w pran ye li k ap mennen frè. Ann ale, ann ale, nou pa ka nan diskisyon. Ok, ok, ok. Wi, e konsa ye Dede. Ou pa ka janbe Dede. Monchè sa bon, ale, ale. M janbe wi. E nèg la gwo vre. Ann ale, ann ale. Ey, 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 ey. Eh, ben dan m ke rache, m ta bay wè w. Janbe, ou t ap manke yon gode dan. Ou gen dan t ap pèdi wi. Se sa, se sa. Ann ale. Medam sa ap frape la wi men. Non, gade m te di w nou t ap vin, nou t ap rive. Men yo wè yo fre. Yo fre tou wi. Yo pa fre pase w non. Non, ou konnen m toujou bo gason, m pa di sa monchè, se ou menm. Se ou menm ki pa fre. Ou genlè pa wè m. M wè w, men sonje sa m te di w deja. An nou chita, an nou chita. Ebyen fò m chita. Medam. Cheri. Cheri. Men manke pran, men manke pran. Salye moun nan non. Men manke pran fanm a granmoun nan wi. Salye moun nan. M di w granmoun monchè eskize m. Cheri kijan kò a ye? Nou byen la, nou ta tann mwen lontan wi. Di m non Doudou, sa nou fè, ki aktivite nou menm? Depi avanyè m ap tann ou m pa janm tann ou. M te gentan fache wi. Ou fache non, twòp afè ki te ban m ti reta sa wi. Paske sa k fè sa, nou gen yon bagay nou planifye. Pou nou te vini, ou konnen 14 fevriye rive. Se sa. Se pou nou prepare pou nou ban nou bèl ti kado. Paske jan nou bèl la, nou pa ka ban nou tout sòt de kado. Natirèl, natirèl. Ki fè kè nou kontan. Se sa, se sa. Pou n ap manje l menm se nan rèv. Sa w granmoun. Se sa l ye wi, bon m te di sa deja. Kiyès ou te di sa? Kiyès ou te di sa? Davin ou konnen madanm mwen ka fache. Men cheri èske te di w sa vre? Non, li potko di m sa non. Oh Bondye papa. Tonton Flat! Kòman w fè landjèz konsa? Kòman landjèz la? Cheri, èske ou estime ke mwen se yon moun ki landjèz? Non, m pa konn sa. Paske nenpòt sa ou mande m fè l. Tout bagay ou fè l? Wi. Ki bagay ou di la cheri? Kote chokola a? Men cheri bon, bon, bonè konsa pou nou pote chokola a. Bon! Jodi a se 13. Se demen si Dye vle fèt la. Se demen si fèt la. Nou pral prepare. Jodi a se 14 li ye. Jodi a se 14. Li a wi. Jodi a 14 vre wi. N ap achte. Non. On kote de achte vini la, nou pa ka vini la on kote nou raje konsa pou nou bay chokola. N ap pral soti nan yon andwa ki rele Loisir. Kounye a n ap soti, n ap idantifye chokola. Men di m sa k pase non Tabafad. Mwen, m konnen m te gon bagay m t ap fè. Se sa. Monchè, ou konnen ti plezi nou te pran an. E pa pou ti sa, ak fanm nou te pran ti plezi a non cheri, pinga w fache non. Paske n ap pale. Nou gon ti plezi nou t ap pran antanke nou ap itilize. Se soti pou nou sot ake medam yo, pou nou fè yo santi ke yo menm se moun. Ou wè ou, lajan w se nan tout tè w se sa. Nou te di. N ap pral mennen yo nan restoran. Nou te di Djetou sonje nou t ap pran ti plezi a, nou bliye genlè 14 fevriye pase, nou pa konnen si se 14 fevriye a. 14 fevriye, hein? Bon papa, sa w vin fè la? Ki koze papa sa? Papa, kòman papa? Ki moun k ap tann mwen? Malgre m di w ou vin ansanm ak sa w vini kanmenm papa. Bon, men koze. David, èske w konnen m gen madanm? Ok. Soti moun nan lari a, tèt a yon ti jan cho. Li pa konnen sa l ap di yo. Ok, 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 ok. Hein, kòman sa? Manman m ap tann ou papa. Ki manman sa? Sa vin fè ti papa. Sa vin fè ti piti. Jodi a 14 fevriye, li pral pote chokola ba manman. E pou yo fout chokola tou. Hey! A ou menm E ki jan mari w la abiye la ou menm nan? Gade sa wè. Ou gen rezon. Ki jan w abiye la? Ou gen rezon, te gentan gen madanm ou, gade lepè, gade l. Gade. Gade lepè mesye. E lepè, ki jan w abiye la lepè? Gad mari m nan lepè. Bon ti jenn jan, ti tay glase. Gwo sopral. E gwo sopral jwe moun. Kounye a di ou pa jwe nou. Di m non lepè. Men madanm, M pa gen madanm. M pa gen madanm. E si w kwè m gen madanm? Ou menm mache nan bay koresponn la. M di nou m pa gen madanm. Kòm se M pa gen madanm. Gade, gade, gade. Wè, ann ale. Wè, ann ale. Gade, wè. Al chache abiman, e fè yon lòt abiman sou ou. Abiman manch a kabrit sa. Ann ale cheri, cheri ann ale. Ann ale. Wè, wè, gade, Davin. N ap kwaze, tande. N ap kwaze. Ou menm menm te di. Bon, pou la ti kras ki ou fè pou ou, pou sa m fè pou ou, kisa w remèt mwen jodi a la konsa? Non, monchè, li pa bon. Li pa bon. M te di w konsa, ou pa dwe di ke m te gen madanm. Ou pa dwe di m te gen madanm. Li pa bon. Wi, bon, ben. Li pa bon.